Kote w kanpe a, se la menm. Mwen salye w, frè Senon, m kontan wè w. Kote w kanpe a, se la menm. O assunto da nossa pregação de hoje, você parar no lugar certo. Amém? Você parar no lugar certo. Kote w kanpe a, se la? Se la menm. Alelouya. Abra sua Bíblia no livro de Gênesis, capítulo 21. Ouvri Bib ou nan Jenèz, chapit 21. Alelouya. Oh, l'Esprit de Dieu, viens dans ce lieu. Alelouya. 14 ao 19. 14 jis rive nan 19. Alelouya. Oh Santo Deus. Vous y êtes? Abraham se leva de bon matin, il prit du pain et une outre d'eau qu'il donna à Agar et plaça sur son épaule. Il lui remit aussi l'enfant et la renvoya. Elle s'en alla et s'égara dans le désert de Beersheba. Quand l'eau de l'outre fut épuisée, elle laissa l'enfant sous un arbrisseau et alla s'asseoir vis-à-vis à une portée d'arc, car elle disait : Que je ne voie pas mourir mon enfant. Elle s'assit donc vis-à-vis de lui, éleva la voix et pleura. Alléluia. Dieu entendit la voix de l'enfant, et l'ange de l'Éternel appela du ciel Agar et lui dit : Qu'as-tu, Agar ? Ne crains point, car Dieu a entendu la voix de l'enfant dans le lieu où il est. Lève-toi, prends l'enfant, saisis-le de ta main, car je ferai de lui une grande nation. Et Dieu lui ouvrit les yeux, et elle vit un puits d'eau. Elle alla remplir d'eau l'outre et donna à boire à l'enfant. Parole du Seigneur. Palavra de Deus. Abraham nan premyè rankont li avèk Dye, e Dye fè li yon gran pwomès. Nan Jenèz chapit 12, lòske Dye pral premyè fwa fè aparisyon li a Abraram. E nan aparisyon an, li fè l yon pwomès. Abraão, no seu primeiro encontro com Deus, Deus fez para ele uma promessa. Não é uma promessa qualquer, mas uma grande promessa. Alelouya. Alelouya. Dye pwomèt a Abraram, li pa pwomèt pou l di Abraram kite lakay ou, kite paran w, m ap fè w devni yon grand fanmi. Non. Se pli pwofon. Men l di kite lakay ou, kite peyi w, kite patri w, kite paran w, e ale nan peyi kote m ap montre w la, e la m ap fè w devni yon grand nasyon. Ce n'est pas une grande famille, mais une grande nation. Alelouya. Bèl pwomès. Dye pa konn pwomèt ti bagay. Dye pwomèt gwo bagay. Deus falou com Abraão e falou: Abraão, deixa a tua pátria, a tua terra, o teu parentela, e vai no lugar que eu te mostrarei. E ali eu te farei Uma grande nação. Não é uma grande família. E Deus nunca prometeu coisa pequena. Amém, igreja? Amém. Ele sempre promete grande coisa. E, frè e sè, Abraram pa mande Bondye poukisa pou m ale, paske m lakay paran m, nan tè m, nan peyi m. Men Abraram obeyi san manke anyen. Alelouya. Abraram pran madanm ni, li pa kesyone Dye kòman sa pral fèt. Li kite tout moun. Abraram pa panse a manman, papa, men plis ke tan se Dye ki pa w. Il obéit. E l ale. Abraão não questionou a Deus para dizer, mas para onde eu vou? Como eu vou deixar minha terra? Mas ele obedeceu. Pegar sua mulher e seu sobrinho, vai embora. Quando Deus falar, você não precisa perguntar, questionar a Deus. Só você precisa obedecer. Lè Bondye pale, ou pa bezwen kesyone, men poukisa? Non, sèlman ou bezwen obeyi. Kòman kantik la di, obeyi kwè. Se sèlman sa pou nou fè. Ou pa bezwen fè lòt ankò, obeyi. E Labib di, malgre pwomès ke Dye fè a Abraram e Sara, malerezman, Sara pa t ka disimile le tan de Dye. Sara pa t rive konprann le tan de Dye. Lè Sara gade, li wè laj ap pase sou li. Lè Sara gade, li rive nan 70, 71 an. Sara di, c'est trop, il n'y a plus de chance. Infelizmente, a Sara não entendia o tempo de Deus. O que significa o tempo de Deus? Quando ele chegava aos 70 anos, ela falou: "Não tem mais sorte." Aleluia. Não tem mais sorte. Frè e sè, Dye nou an li konn dezòdone. Li konn fè bagay yo de manyè dezòdone. Dye konn ale odela de la natirèl. Odela de la naturel. Li chanje bagay yo, li chanje sa lasyans di, li chanje sa tout moun te panse, sa tout moun te kwè, sa tout moun te etidye nan liv. Li chanje yo. E Deus vai muitas vezes mais longe do que nós todos sabíamos. Ele vai mais longe da natureza. Às vezes nós pensamos ao que nós estudamos, nós sabíamos nos livros, mas Deus vai mais longe do que tudo. Deixa a natureza para fazer coisa maravilhosa. Aleluia. Aleluia. E frè e sè, lè Sara wè sa, laj la rive yon degre, li di pa gen chans ankò, paske se menopoz, m pa fòme ankò, pa gen chans. E Sara pran sèvant li Agar, li pote ba Abraram. Epi l di Abraram, kouche avèk sèvant mwen an pou ban m yon pitit. E Abraram osi twò nayif. Amèn legliz la. M ap di w yon bagay, gen bagay Bondye di w piga w kite pyès moun vin retire l nan ou. Amèn. Gen bagay Bondye te pale avè w nan sekrè. Piga w kite pyès moun, ni lè tan, ni lè sikonstans, vin fè w pèdi l. Tem coisa que Deus te disse, não deixa ninguém atrapalhar na sua vida. Não deixa ninguém retirar dessa palavra no seu coração. A Sara viu que a idade passou, já não tem mais sorte. Ele trazer a serva dela Pa Abraham, diz Abraão, deita com ela para mim dê um filho. Para Sara não tem mais sorte, mas para Deus tem. Pou Sara pa gen chans ankò, men pou Bondye chaje chans. E frè e sè, Aga vin ansent, li fè yon pitit gason. E a plis de 14 an aprè, Dye pral parèt a Abraram, li di, Lè e a rive pou m akonpli pwomès ke m te fè w la. E Sara gentan gen 80 ane apeprè, a 90 an, a 90 ane, Sara pral fè yon pitit gason. Abraram pral gen 100 ane lòske Sara yon syèk pral gen pitit gason ke Bondye te pwomèt. Se Izarak. Se Izarak. Izarak vin fèt. E lè sa a, Sara santi l pa ka wè Izmayèl, pitit Aga. Bondye beni legliz la maten. Aos mais de 80, quase 90 anos, a Sara vai ser grávida e vai ter um filho. E depois que nasceu esse filho, o Isaac, a Sara diz: Eu não quero mais ver Ismael, o filho da serva Agar. Não quero mais, não. Ela chamou Abraão: Não quero mais. Eu não quero que esse filho criar com o meu filho. Voyez comment Abraham tris lè Sara di l m pa vle wè ti gason sa grandi nan lakou a avèk pitit gason m nan. M pa dakò. Degaje w fè sa w vle avè l men m pa dakò. Kè Abraham ap dechire paske se pitit li. Son père. Men pliske tan madanm nan di l pa dakò, e Dye te di se de Sara pwomès la ap dekoule, e Abraram pa t gen lechwa. Abraram te di Sara, Agar, ou oblije kite kay ou avèk tout Izmayèl. Déchirure. E Abraão aceitou para dizer a Agar: Você vai deixar a casa. Para ir para onde? Pelo caminho do deserto. Ou pral oblije kite kay la pou ale ki bò? Pou pran wout dezè. Yon dezè se yon lye inabitab. Pa gen dlo kourant. Pa gen yon moun ou ka rele, brate pòtay li, frape pòtay li, pou di ban m yon ti dlo. Oubyen si w grangou, ou ka jwenn yon mang, yon vye mang vèt. Ou ka jwenn yon vye pye zoranj lakaye. Pa gen sa. Men avèk yon pitit sou bra l, Abraram bay kèk pen avèk yon kouch dlo. Vatan. Abraão deu um odre d'água, alguns pãozinhos, a Agar, e deu para Agar Ismael, e vai para onde? Pelo deserto. Um lugar que não tem ninguém, que não tem água, não tem ninguém para bater a porta, o portão para dizer: Eu tô com sede, por favor, me dá um pouquinho de água. Não tem. Et la Bible dit, au cours du désert, dlo a fini. Ti kouch dlo a fini. C'est la soif. Ti gason jèn, ti kòmanse jèn, ti gason byen grandi. Di manman m swaf. Manman di pitit mwen m pa gen dlo. Pi devan manman m swaf, manman m ban m dlo, pitit mwen pa genyen. E rive yon degre pa gen pa pitit la pa ka mache ankò, li pa ka kenbe ankò, l ap jigote. Swaf la ap retire vini. Bondye beni legliz la maten. Chega um momento que acabou a água. E Ismael começa a pedir: Mamãe, eu quero de água. Mamãe diz: Não tem, filho. Vamos continuar, filho. Mais pra frente: Mãe, me dá água, por favor. Não tem, filho. Mas quanto tempo isso vai durar, vai demorar, mãe? Vamos, filho. Chega um momento que o filho não consegue mais. O filho não consegue mais. O filho caiu no chão. O filho ficou no chão e vai morrer. Que triste. E ti gason an kouche atè a, swaf la ap al tiye l. E Labib di Agar, dans ses entrailles, nan antray matènèl li, li pa ka asiste a fenomèn sa. Kote papa a pou l ta rele l pa genyen. Kote yon vwazinaj pa genyen. Sèlman li wè vas tè la epi l wè syèl la. E Labib di Agar santi l pa ka kenbe Izmayèl pou l mouri nan men l. Li mete l kouche, epi l al kanpe a yon distans de lwen, epi l ap gade misye k ap trepase de swaf. Manman, papa ki la, kòman kè w t ap ye? Li chita, l ap kriye. Izmayèl menm ap pouse kri, swaf la ap koupe. E nou konnen depi kò la pa jwenn dlo ankò, pa gen vi, dezidratasyon. Nou di, nou etidye pou di dlo se lavi. Nós sabemos a importância da água na vida da gente. A mãe de Ismael não pode ver Ismael morrer nas suas mãos. Ele lhe colocou no lugar e vai mais longe para assistir como o filho vai passar de vida à morte. É muito triste. Porém, porém, a Agar parou no lugar certo. Aleluia. Aconteceu isso no lugar certo. Cependant, pandan ke Agar ap kriye, pitit la pral trepase, men kote yo te kanpe a, se la menm. Yo te kanpe nan lye sen. Yo te kanpe nan lye favorab. Yo te kanpe dans le lieu de la délivrance. E sa k fè m di w maten an, kote w kanpe a, se la menm. Alelouya! Kote w ye a la, se la menm. Alelouya! Se la menm. Kote w kanpe a, se la menm. E Labib di, sa k pase kote yo te ye a te gen yon pwi dlo ki la. Akote de Aga e Izmayèl, ki sa k gen la? Legliz la pa la. Ki sa k gen akote de yo? Yon pwi dlo. Men ki sa k ap pase, de ki sa Izmayèl ap mouri? De swaf. Men malerezman, leurs yeux étaient fermés. Ke legliz la di amèn. Zye yo te fè fèmen. Meus irmãos, a Agar está chorando e o filho também. Mas o que aconteceu? Ao lado deles havia um poço. É verdade que o filho está morrendo, morrendo de sede, como falar. Mas ao lado deles tem um poço de água. Mas o que aconteceu? Os olhos serão fechados. Frères et sœurs, la vie de l'homme, c'est un parcours. E mwen menm avè w ki la maten an, nous avons parcouru beaucoup de kilomètres dans notre vie. Nou chache, nou mache, n ap chèche. Zye nou toupatou, n ap chache. E sa ki konn pli difisil la, se ke nou rive nan lye favorab la, nou kontinye ap chache toujou. Nou rive nan lye favorab la, nou kontinye ap kriye, nou kontinye ap doute, nou kontinye ap kesyone. A vida do ser humano é um caminho, muitas vezes nós corremos, nós andamos muitos quilômetros na nossa vida. E nós buscamos, nós procuramos um lugar certo. Mas nós chegamos e nós continuamos a questionar. Nós continuamos a viver em dúvida. Mas quero dizer para você esta manhã, você está no lugar certo. E este lugar é no Senhor. Mwen vin di w maten an, nou rive nan lye kote nou ta prale a, e kote sa nou rive a, se dans le Seigneur. Se an Jezikri. Anpil fwa nou rive nan Jezikri, nou aksepte Jezikri nan lavi nou, nou ap mache avèk le Senyè, men n ap doute toujou. Nou pa janm satisfè. Nou pa janm gen kè kontan. Nou poko janm rive nan nivo otè sa ki di, Alelouya mwen jwenn Jezi, kè lontan nanm mwen chèche, Jezi satisfè tout kè mwen. Otè a di mwen te swaf lajan, m t ap chèche yon bagay ki satisfè m, men tout sa m t ap rasanble pa t fè anyen, e absoliman anyen. Men lè m jwenn Jezi, mwen satisfè. Muitas vezes nós procuramos, nós buscamos. Na vida, nós trabalhamos, nós temos casa, nós temos carro, nós temos dinheiro, mas nunca ficamos satisfeitos. Mas quando encontrar Jesus, tem que ser satisfeito. Aleluia. Porque Jesus é tudo. Aleluia. Pourquoi doutez-vous? Parce que vos yeux ou nos yeux sont encore fermés. Agar ap kriye, Ismaël ap kriye, sepandan poukisa pou swaf? Bò ki bò yo ye? Yo akote yon pwi. Men sa k fè y ap kriye, paske zye yo fèmen. Maten an di Bondye louvri je m. Repete sa avè m, Bondye louvri zye m. Deus abre os meus olhos. Ouvri zye m. E Labib di, o moman Aga tande yon vwa ki rele l nan syèl la. E nan sa w ye a gon zye k ap gade w. Nan sitiyasyon w lan gon zye k ap gade w. Nan pwoblèm ou an gon zye k ap gade w. Nan tristès ou an gon zye k ap gade w. Nan pale mal lan gon zye k ap gade w. Nan sa w ye a gon zye k ap gade w. Na situação de onde você está, tem um olho que está olhando você. Aleluia. Tem alguém que está assistindo você. Tem alguém que está olhando ao seu caso. E Labib di, frè e sè, vwa di, Aga, kisa w genyen? Li di, vwa di, leve, Aga. Al pran pitit la paske gon pwomès sou tèt li. E m vle di w maten an, si w pa t konn sa, tout moun ki aksepte Jezi, tout moun ke Jezi rele vin jwenn li, li rele yo vin jwenn li avèk yon pwomès. Jezi pa janm rele yon moun san yon pwomès. Alelouya! Jezi pa janm rele yon moun san yon pwomès. A cada um que Jesus chama, Ele chama com uma promessa. Jesus nunca chama alguém sem uma promessa. E a promessa maior que Jesus dá, a promessa melhor que Jesus dá a cada um de nós é a vida eterna. Aleluia. La meilleure promesse que Jésus fait à chacun de nous, c'est la vie éternelle. Aleluia. Labib di, non sèlman. Bondye louvri je Ana. Sa k fè w ap dout konsa se paske zye w poko louvri. Men lè zye w louvri, ou p ap gen dout ankò. Lè zye w louvri, w ap satisfè. Lè zye w louvri, w ap sispann mande Bondye, men w ap bay Bondye glwa pito. A Bíblia diz que Deus abriu os olhos da Agar, e Agar viu ao lado dela um poço da água. Lòske Dye vin ouvri je Agar, e Labib di, Agar wè kote l te ye a, men yon pwi dlo ki kole avè l. Alelouya! Men yon pwi dlo ki kole avè l. E frè e sè m, m vle di w maten an, Nou tout, yon moun gen dwa ap gade w nan yon sitiyasyon, depandamman de nivo espirityèl ou nan Bondye. Gen moun ki rete, yo di yo pa konprann kòman ou fè ap viv anndan sitiyasyon sa, e malgre sa pou w santi kè w kontan toujou. Malgre sa pou w fre konsa. Amèn wi legliz. Men yo pa ka konprann. Paske jan yo wè sitiyasyon an ou menm se pa konsa w wè l. Sa yo wè de sitiyasyon an se pa sa w wè paske gen yon diferans se ke zye w louvri espirityèlman men moun sa k ap obsève w la zye l fèmen. Muitas vezes você está na sua vida, na sua situação, alguém está te olhando e vendo que você parece uma pessoa louca, doida, porque você está vivendo com felicidade. Mas para aquela pessoa que está assistindo você, ela viu a situação tá ruim. Mas é isso mesmo. Ela não pode ver igual como você vê, porque os teus olhos espirituais já abriram. Você vê de maneira diferente dos outros. Alelouya! E sa k fè mwen vle montre ale avèk ou nan Egzòd chapitre 14. Egzòd chapitre 14, lòske pèp Izrayèl kite latè d'Ejip avèk Moyiz e yo rive devan lamè wouj, Farawon deklanche dèyè yo, Farawon di fò m pran yo pou yo tounen nan sèvitid. E lè pèp la gade, yo wè yo anfas Lamè Wouj, e yo voye je dèyè, yo wè Farawon dèyè yo. Pèp la di, Mesye, nou antrave! Gade sa Moyiz fè nou! Moyiz pito te kite nou ann Ejip. Anpil fwa nou konn kite lemonn, men pafwa je nou toujou nan lemonn, nou vle, nou ta menm vle tounen nan lemonn ankò. Nou menm di pito m te rete nan monn lan, paske lè m te nan monn lan, ta sanble sa te pi bon pou mwen. Se vre, ou konn panse ta sanble sa te pi bon, men se dyab la ki t ap lola w, li t ap lala w, li te manje w. Si w pa t gentan kouri, li t ap manje w deja. Sa fè m renmen otè sa ki di, lemonn dèyè do, lakwa devan je. Distans mwen rive, m santi m pa ka tounen ankò. Frè Sèdò, m p ap tounen ankò. Distans m ye la, si m tounen, m anndan dlo a, m deja nan mitan rivyè a, m p ap tounen, m p ap tounen depi m kase tèt desann rivyè a ap pran m. Alelouya! Glwa Jezi! Glwa! Amèn! Alelouya! Muitas vezes nós deixamos o mundo. Nós estamos na igreja, nós temos ainda a paixão pelo mundo. Nós, até que nós às vezes falamos para dizer, quando eu estava no mundo parecia que as coisas estavam melhor para mim. Mas você esqueceu. Se você estava ainda no mundo, o diabo mataria já a sua vida, destruiria a sua vida. E tem um autor que canta em crioulo: A distância onde eu estou agora, eu não volto para trás. Eu estou longe, eu não volto para trás. Eu estou já no meio do rio. Eu não volto para trás. Eu vou seguir, vou prosseguir, vou seguir, vou prosseguir. Para frente eu vou. Pèp Izrayèl, o povo Israel, chegou numa situação, depois que deixou a terra de Egito, e a Bíblia diz que o povo viu o Mar Vermelho, e atrás dele o faraó. O povo fala para Moisés: melhor de nós deixar na terra de Egito, porque aí tem comida. Está olhando para trás. Quero dizer para você, não olha para trás, olha para frente. M vle di w maten an pa gade dèyè, gade devan. Nan, lè madan lo gade dèyè, Labib di li tounen yon estati. Depi w kite mond lan, di mond lan ba, gade devan. Bib la di m konsa, lòske pèp Izrayèl ap gade sitiyasyon yo, di, m gen ti manje, gen simetyè ann Ejip, m ta mouri ann Ejip tan pou m ta vin mouri la a. Melhor nós deixar no Egito que morrer aqui. Sepandan, frè e sè, alelouya, pandan ke le pèp Izrayèl ap gade devan yo, yo wè lamè wouj. Moyiz menm ap gade diferan. Moyiz pa wè lamè wouj li menm, men li wè yon kare tè. Èske legliz la konprann sa m di la? Pou pèp Izrayèl se lamè wouj, men pou Moyiz se yon kare tè, se yon gran chemen ki pa gen labou, kote milye moun ka pase san pwoblèm, kote timoun ka kouri san pwoblèm, kote zannimo ka mache san pwoblèm. Woy! Para o povo Israel é um mar vermelho, mas para Moisés é um caminho. No mar vermelho ele viu um caminho, ele viu um caminho, ele viu estrada, ele viu estrada. Porque os olhos do povo fecharam, mas os olhos de Moisés abriram já. Ele viu diferente. Glória a Deus, aleluia. Aleluia. Ele viu totalmente diferente dos outros. Totalmente diferente. Não, olha, por isso mesmo Moisés falou: Silêncio, cala a boca. O Senhor está combatendo, lutando, batalhando, pelejando para você. Você cala a boca. Olha, o livramento que Deus vai fazer hoje mesmo. Hoje mesmo. Hoje mesmo, não é amanhã, hoje mesmo. Olha o livramento que Ele vai fazer. Porque esse inimigo que você viu hoje, nunca mais você verá. Pandan ke lepèp Izrayèl ap gade lamè a, epi ap voye je dèyè, yo wè Farawon k ap apwoche. E Labib di, Moyiz di pèp la, fè silans, regardez la délivrance que Dieu va vous accorder en ce jour. Imedya, se pa demen non. Poukisa Moyiz pale en ce jour? Paske zye espirityèl li te louvri, li wè yon wout ki trase anndan lamè wouj. Li di, gade, les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus jamais. Ou p ap janm wè sitiyasyon sa ankò. Ou p ap janm wè Ejipsyen yo ankò. Ou p ap janm wè ènmi ankò. Maladi k ap nwi w lan, ou gen pou chèche l, ou pa janm wè l ankò. Pwoblèm sa kanpe devan w lan, ou gen pou chèche l, ou pa janm wè l ankò. Dlo nan je sa, ou gen pou chèche l, ou pa janm wè l ankò. Tristès sa, ou gen pou chèche l, ou pa janm wè l ankò. Paske w rive kote w ta prale a, ki se dans le Seigneur. Fica tranquilo. Um dia você vai buscar o inimigo. Você não vai ver. Não vai o ver mais. O problema, você não vai o ver mais. O choro vai passar. A tristeza vai passar. Porque você chega no lugar certo. Este lugar é no Senhor. Aleluia. Este lugar é no Senhor. Tem um louvor em português que fala: Este lugar é no Senhor. Este lugar é no Senhor. Aleluia. Alelouya. Frè e sè, mwen vle fini avèk ou, piske tan nou konnen deja. Kòman lè la ye? Nou konnen deja, m dwe fini avèk ou. E pou m di w, une fois rencontré avec le Seigneur, ou dwe konnen ke w rive dans le lieu sûr. Ou pa gen pou mache ankò. Ou pa gen pou entimide ankò. Ou pa gen pou pè ènmi an ankò. Ou pa gen pou doute ankò. Paske ou rive kote ou ta prale. Pa gen lòt kote ankò ou bezwen ale apre ou fin rive dans le Seigneur. Para finalizar, quero dizer para você: depois que chegar o Senhor, não tem mais lugar. Você chegou. Você chegou no lugar certo. Não precisa ter mais medo dos inimigos. Não precisa mais ficar com dúvida, porque você chegar no lugar certo. E pou m fini, m ap di w, pa kite moun fè w kite lye kote w ye a. Pa kite moun fè w kite Bondye. Pa kite moun retire w nan le Seigneur. Pa kite bouch moun retire w nan lese. Manman m konn di yon bagay, m ap oze m pou m di l. Manman m di si chalè vant manman m pa t tiye m, se pa bouch moun k ap tiye m. Ban m di w maten an, si sa w pase deja yo w pa t mouri, pa kite bouch moun retire w nan le Seyè. Menm si yo kritike w, rete la nan le Seyè. Menm si yo tire wòch sou ou, rete la dan le Seyè. Menm si yo fè manti sou ou, rete la dan le Seyè. Gen de lè yo gade, yo taye yon palto, yo tire l de lwen, epi palto a chita sou do w, fò ta di yo te pran mezi, pa kite le Seyè, rete la dan le Seyè. Menm si yo fè kalomni, yo di bagay ou poko janm konnen nan vi w, bagay ou pa t janm konnen depi w te timoun, ou pa janm fè eksperyans, se sa yo di sou ou, rete la nan le Seyè, pa kite pèsòn retire w nan kay Senyè a. Amém, aleluia. Glória a Deus. Importa que falar tudo de você, importa que mentir sobre você, importa que fofocar sobre você, importa que diz toda coisa sobre você, não deixar o Senhor, permanece no Senhor, fica no Senhor. Que personne pa ka retire w dans le Seigneur. Rete e demere dans le Seigneur. Menm si w ta wè ènmi ap fè konplo, menm si w wè l leve kont ou, menm si w wè moun ou pa ta panse leve kont ou, rete nan Bondye. Ou ka kite yon lye w ale nan lòt lye, men rete nan Bondye. E menm si w ap pakouri tout latè, menm si pakou a long, De Brezil ankò a Pewou, de Pewou a Ekwatè, de Ekwatè a d'autres régions, a plis de 9 peyi. Pa kite Bondye. Ou ka ale dezòdoneman, men toujou desann devan Bondye. Sa ki enpòtan, poko janm kite Bondye. Importa as circunstâncias, importa a tempestade, importa a situação, não deixe o Senhor. Porque este lugar é no Senhor. Não tem mais lugar certo. E m vle di w kote w t ap ale a ou rive. Kote w t ap chèche a ou jwenn li. Moun ou te bezwen an ou jwenn li. E m vle fredone kantik sa pou m tèmine. E m ap priye pou ou a la fen. Alelouya mwen jwenn Jezi e lontan nanm mwen chèche Jezi satisfè tout kè mwen. Se pa san li mwen sove. Alelouya. Satisfè tout kè mwen. Se pa san li mwen sove. Senyè Dye, mwen enfiniman rekonesan avè w. Mwen di w mèsi maten. Mèsi pou gras ou e mizerikòd ou. Mèsi dèske w pale avèk nou maten e w di nou lye kote nou ta prale a se nan ou. Nou pa bezwen doute ankò. Nou pa bezwen chèche ankò. Nou rive. E malgre petèt ka gen moun ki la, ki nan dout, y ap mande, èske kote m ye a se la? M mande w, Senyè, ouvri zye yo. Menm jan Geyazi pa t wè klè, E Geyazi, malgre li t avèk pwofèt la, li pa t janm konnen si l te gen plis moun avè l ke ènmi an. Men, pwofèt la te di, M pral priye pou Bondye louvri je w. Maten, gen moun ki bezwen ke zye yo louvri. Ouvri zye yo, Senyè. E ke yo wè de manyè diferant de sa yo te konn wè ayè. Ogmante lafwa yo. Ogmante lafwa yo, chè Senyè. Afin ke yo kapab wè. Beni chak moun nan legliz sa. Beni chak pitit legliz sa. Chak moun ki te gen yon vi legliz sa. Petèt ki pa la ankò. Gen nan yo ki petèt nan moman sa nan wout toujou. Gen nan yo ki lòt kote. Men Senyè, kèlkeswa moun ki te kontribye, ki te konn fè antre soti nan tanp sa, ki kite peyi a, ke zye w kontinye sou yo e pwoteje yo e delivre yo de tout mal, Senyè, o non de Jezi. Maten an nou priye w, se pa paske nou bon, men se nan non Pitit ou, Jezikri ki mouri, ki resisite, ki ap viv depi tout tan pou tout tan. Amèn. Aklame le Senyè. Èske pa gen yon moun ki la maten poko aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl? Ki se vre vin legliz men poko janm di mwen rive kote m ta prale a. Yon moun ki poko janm deklare ak bouch li, mwen aksepte w Jezi pou m swiv ou. Si gen yon moun konsa maten an leve men. Maten an nou prè pou n priye avè l. M gen yon moun. Pastè tou al akonpanye frè sa mwen. Pito se ou k al pran l. Lè l wè se pastè k al chèche l. Fon ti leve men w ankò. Lè l wè se pastè k al chèche l, al pran l pastè. Ou te wè kòl li nan bouch. Sa sanble avè yon predikatè nou pa konprann. Amèn. Gon lòt moun ankò ki poko fè lapè avèk Lesenyè. O frè, se non, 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 avan ale, akonpanye frè sa pou vin avèk mwen. Frè, se non. Pran l pou mwen, vin avè l. Pran l pou mwen, akonpanye l. Fèt la maten, maten gon fèt isi. Aklame Lesenyè, legliz la. Èske pa gon moun ankò? Ou panse gen yon moun? E sa yo tèlman poze yo gentan predikatè anvan pou yo vini. Gon moun ankò legliz la la ki poko aksepte Lesenyè, ki poko fè deklarasyon. E kite m di w pa gen lòt lye, kèlkeswa kote w ye a ou pa bon, se sèl lè w nan Senyè a ou bon. Leve men w. M ap voye yon lide al pran w. Leve men w, leve men w. M pral fini lè a gentan fini. Sèlman m ap tann ou. Wi, gen yon frè. E m ap mande, ki frè m ap mande? Prezidan legliz la, prezidan komite a, Aa minis yo al chèche yo. Moun sa pa ka mache pou kò yo. Yon lòt moun ankò ki vle aksepte le Senyè maten. Este lugar é do Senhor. E essa será o Senhor. Não perca essa oportunidade de aceitar a Cristo. Ou kapab te legliz, você pode estar na igreja, mas ainda não aceita Cristo. Você tem que declarar com a sua boca, própria boca. Leve men w kote w ye a, m ap voye yon sòlda al chèche w. M ap voye yon lidè. Gen yon lòt moun la m ap pale avè l. Gen yon vwa k ap di w pa leve. M konnen ki vwa li ye. Men o non de Jezi m di vwa sa anatèm. Leve men w kote w ye a, leve men w. Pa fè lasoudorèy. C'est un moment propice. C'est le moment propice pou w aksepte Jezi. Oh, alelouya. Gade yon rekòlt maten an. Aklame le Seigneur ankò legliz la. Yon gran rekòlt konsa. Alelouya. Alelouya. N ap remèt mikwo a pastè e li va priye pou moun sa yo. Legliz la va kontinye asiste yo, pran non yo, pran telefòn yo, pou n kontinye pale avèk yo. Kontinye renmen yo, montre yo lanmou nou gen pou yo. Menm si w wè yo gwo nan kò, men konnen ke yo se bebe dan le Senyè. Ke Bondye kapab kontinye vwayaje avèk tout moun. Ke Bondye beni nou anpil. Aplodi. kontan e zanj yo kontan osi. N ap mande.